Kèk bagay ki pral fè w remake ke w nan yon relasyon toksik oubyen avèk yon fanm toksik. Coucou la famille, mwen espere ke nou tout anfòm. Ou wè kiyès kap fè videyo sa la, e lwil nou. Donk lè w fin gad videyo sa, por favor, like paj lan e sitou pataje ti videyo a pou ka ede fanmi an grandi e pou ka jwenn plis videyo tou. Kèk sin ka fè w remake ke ou ak yon fanm ki toksik, si w poko marye frè m, ou poko ka jere fanm sa, oubyen ou pa ka jere fanm toksik ou mete nan vi w la oubyen ou renmen ansanm avè l lan, pa al marye. Si w gentan marye sa se yon lòt bagay. Eseye, eseye travay pou w wè si sa ka chanje. Si w wè sa pa ka chanje tou, w a pran yon lòt desizyon paske m pa ka di w al touye tèt ou. Paske pa gen pi gwo prizon ki egziste pase w nan yon relasyon ke ou pa gen lapè ladan l. Ou pa konn sa k rele felicidad la, ou pa konn sa k rele la joie de vivre la, ou pa konnen l ditou. Donk se diskisyon sou diskisyon, kont sou kont, nou pa ka abouti anyen ditou. E kòmsi pito w te rete pou kont ou. Selibatè pi alèz pase w wi. Donk, kèk sin k ap fè w remake sa. Premye konpòteman fanm ki toksik lan, se yon moun ki pa janm gen tò. Menm si yo di medam ayisyèn yo, yo pa renmen mande padon, men se pa paske nou pa konnen nou gen tò. Nou konnen nou gen tò, donk petèt se de nati, li difisil pou nou mande padon, se pa tout. Donk pou mande eskiz, men nou konnen se lòm nou ye, nou pa pafè, n ap toujou fè erè. Oubyen nou toujou fè erè, nou konn sa. Men moun sa, se tò li pa janm aksepte li tò. Tan li aksepte li gen tò, li di w ke m granmoun, m di sa m vle, oubyen m fè sa m vle, donk w a fè sa w ap fè an. Oubyen si w pa aksepte l konsa, koze gade w. Donk depi moun nan gentan ba w repons sa ou mèt kwè m, ou kwit kote w ye an. Ou pa gen eksplikasyon. E kòmsi moun nan ofanse w. E lè sa konn gen gwo pwopo, lòt bagay ki repete, vin pèmèt ke dèfwa nou pa ka jere yon diskisyon. Nou pa menm ka fè analiz menm. Paske sa ap toujou fini ansanm avèk yon kont. L ap fini jan l pa t sipoze fini. Sa se premye reyaksyon yon fanm ki toksik. Dezyèm reyaksyon moun sa, se yon moun ki pa konprann travay ou. Ou ka yon moun la, w ap fè yon travay, travay la se yon travay ou pa ka mande pèmisyon, se yon travay ou pa ka manke jou, oubyen se yon travay ke a nenpòt kèl moman yo ka rele w pou vin travay. Fi a pa konprann sa. Li pa konprann ke inik fason pou kite travay lan se si ou t al chache yon lòt oubyen ou fè yon lòt biznis. E nou bezwen kòb nan moman an, ou pa ka kite travay la. Lè konsa l ap mande w ke w a fè chwa, fè chwa antre mwen menm ansanm avèk travay ou. Li te jwenn ou avèk karyè sa, li te jwenn ou ansanm avèk travay sa, li te jwenn ou ak pwofesyon sa, li konnen se konsa travay ou ye. Wi, ou dwe panse ansanm avè l, men fòk li menm tou yon ti jan panse pou l di egzakteman èske w gen chwa? Èske w gen chwa? Èske w gen yon lòt opsyon? Èske ou ka chwazi yon lòt opsyon? Ay. Sa se dezyèm bagay ke w ap jwenn ke fanm ki toksik lan li genyen. Fanm ki toksik lan li toujou, tout, li pa bezwen gen anyen ansanm avèk yon moun pou l gen pwoblèm ansanm avè l. Li parèt la, li toujou gen yon zen, l ap fin, a, a, entèl pa di l bonjou. Oubyen entèl nan polemik ansanm avè l. Li sispèk entèl pa apresye l. Oubyen entèl. E ou pa ka fè yon kòmantè ou menm. Si pa egzanp li ta di w ke ou pa konnen entèl parèt nan travay la, li pa di m bonjou jodi a, ou ta di, e ou di l bonjou oubyen ou mande sa genyen? Sa l te gen ansanm avè w, petèt li pa wè w. W ap gen pwoblèm paske l ap di ke w ap pran pou moun nan. Ou pa. W ap pran pou moun nan, poukisa w pa defann li, blablabla, kwè dèk sesi. Pa kont li vin eksplike w sa, pou jis di l yon bagay ki ka pote yon solisyon pou l pa tout tan ap plenyen de sa. E lè w vin ba li konsèy pou l ta stop sa oubyen pou l pa bay sa regle anyen pou li tou sa, se travay l al travay fokis sou travay li, li pran sa yon lòt sans. Ou bon, ou p ap konprann, ou p ap konprann sa m di w lan, ou p ap konprann konnen se li t ap difisil pou se pa mwen menm ou bay tò, kòman fè se mwen menm ki pou al. Li vin plenyen pou yon bagay ki pa menm regade l nan travay lan menm ki pase. Ou di, a, kòm sa pa gen rapò ansanm avèk ou, jis bay vag. Ba, sa a ka gaye l. Paske nenpòt jan, nenpòt konsèy ke w ba li an, donk, li pa an favè l. E a paske li pa an favè l vrèman non. Li pa p wè li an favè l. E kòmsi moun sa yo yo nan yon lòt mond. E l ap difisil pou fè yo wè rezon. L ap difisil pou fè yo wè ki kote w ye, ki sa w vle di. pou yo eseye konprann kisa w vle di egzakteman, pou yo pa chanje sa w di an, pou yo pa chanje l nan yon lòt faz, pou yo pa pran l nan yon lòt sans. E kòmsi se de moun ke ki viv nan yon lòt sans. Se kòmsi nou menm tèt nou anlè, yo menm tèt pa yo a yon lòt kote. Sa vle di, pou w fè yo tande, fòk ou ta eseye chanje yo sans. Moun sa yo, yo gen du mal. W ap gen du mal pou viv ansanm avèk yo. Epi, moun sa yo sitou, yo renmen abize yo de moun fizikman. Ankò wè fanm nan li pa menm gen fòs menm nan li pa menm li toujou cho pou l kenbe kòlèt ou. Lè l ap pale ansanm avè w bouch li prèske rive la oubyen li l ap tire kou sou ou tou sa. Bliye si se yon gason ke w ye. Donk jan de karaktè sa yo oubyen jan datitid sa yo w ap jwenn nan moun nan. Li konprann ke kòmsi se manman w ke l ye. Li ka leve men sou ou nenpòt lè ke l vle. E ou menm kounye a, ki pa konprann sa, k ap pran pòz ti bagay, ou ka pran difi an, Liy w ap pran la pa bon. Liy w ap leve men nan vizaj mwen oubyen liy w ap kenbe kòlèt mwen, li pa bon. Li pa bon pou ou. Paske m pa vle rive jiske la. Mwen menm m p ap leve men sou ou, e ou menm pa janm oze fè sa. Si l ta fè l yon fwa, pa ba li posiblite pou li refè l ankò. Yon fason pou mwen di nou ke viv avèk yon moun ki toksik, se pa sèlman fanm nan ki toksik. Viv avèk yon moun ki toksik, donk se tout, e kòmsi ou jwenn lanfè pa w la sou tè. Paske nenpòt fason w ap soufri. Paske avèk on moun, ou pa ka dyaloge ansanm avè l, ou pa ka bay pwendvi pa w. Tout bagay li wè l nan yon lòt sans. Li anfoute l de tout bagay. Anyen pa ba l regle anyen pou li. Li viv jan l kapab, jan l vle. Sa pa fè l ni cho ni frèt, tou sa. Li jis kontante l ke lè l wè bagay la egzajere, li mande ekskiz, li retounen refè l ankò. Donk, li pa fasil pou moun aksepte. Jan mwen di w lan, si w gentan marye, gad kòman w ka travay avèk moun nan sou sa. Pale avè l menm si l ap difisil pou l tande w. Lapriyè, sitou Bondye ki ka fè tout bagay. Donk, lapriyè, pale ansanm avèk moun nan pou fè li konprann ou. Paske sa w ta sipoze remake l depi anvan menm ke w marye ansanm avèk moun nan, malerezman, ou pa t gentan genyen m ki te pou fè leson an pou ou. Donk, ou menm ki poko marye, ouvri je w sitou. Pa al chache pyès frèt met nan lavi w pou w ka lou aprè. Paske n ap viv nan yon vi la ki si konplike, strès toupatou. Donk, nenpòt jan li an, menm si w ap travay, w ap fè kòb lan, ben, zo machwè w soti dèfwa ke tèlman w ap reflechi twòp bagay k ap pase nan mond lan tou sa. Sitou si w deyò, gen moun Ayiti, twòp bagay pou moun panse. Donk, pou w jis ap vin konplike lavi w ansanm avèk yon moun ki anpeche w viv, anpeche w respire. Moun nan al chache pwoblèm de nil pa vin ansanm avè, epi kon fini pou kreye pwoblèm nan relasyon. Fè ke kò w pa janm kontan, dèfwa ou fache, dèfwa gen yon dispit ou pa menm wè menm, pou ki rezon n fache an menm? Pa gen yon rezon valab, pa gen yon eksplikasyon ke w pa menm ka ba ou, ou ka pa menm ka eksplike yon moun kisa k pase vrèman. Tou senpleman paske w avèk yon moun ki toksik, li pa aksepte konsèy, tout jounen li ap plenyen. Tou sa, se yon moun ki renmen abize moun fizikman, epi kon fini ankò, ki pa janm gen tò, li pa janm pran konsèy. Se yon bagay ki ka koupe souf ou. Donk, travay sou sa, ou menm antanke fanm, si w santi w gen pwoblèm sa, kòm ou gentan wè deja, donk depi w gen pwoblèm sa, se ke ou mete relasyon an, ou fè relasyon nan yon relasyon toksik, travay sou tèt ou. Travay sou tèt ou cheri. Kounye a la gen yon bon moun nan vi w oubyen yon moun k ap fè efò, menm si l pa bon, li pa fasil. Yon fwa ke w tonbe sou yonn la ou wè k ap fè efò, travay di pou kenbe l di. Paske yo vin trè, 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 trè ra. E viv vi an, pwofite vi an, pwofite ak moun ki renmen nou, ak moun ki bezwen nou. Paske nou pa konn ki lè nou prale. Nou pa konnen si gè k ap vini an lè pral avèk nou tout. Pwofite. Ou gen moun ou, pwofite. Pa kite anyen san sans, anyen san enpòtans gache vi nou, gache lajwa nou, gache sa nou te ka pwofite. M te kontan pou m te avè w nan videyo sa, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!